Sa k ap fèt? Kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Yon fwa ankò se Peter Richemond. E mwen vini avèk yon lòt ti videyo jis pou kapab wè kòman pou w adisyone plis Chrome. Rezon k fè ou wè kamera dirèkteman sou tout Chrome ke m gen yo, e si ou ta vle pran ti tan pou w konte yo, ou ka wè ke la gen bagay. Se sa k fè w wè, e si w ap plenyen pou lè ke ou pa ka fè, ebyen, Trè souvan ou konn pa vle adisyone plis, ou konn gen doulè pou laptop la, non. Si ou bezwen lè, fò w degaje w desann plis Chrome. Ebyen, e avan ke m montre w kòman pou w desann plis Chrome, mwen vle montre w yon bagay. Mwen menm aktyèlman la m ap woule sou 11. Sa ke m pral montre w la, l ap bon pou ou, piko w presipite pa kouri, pou ke ou kapab fè sa w ap fè avèk yon entelijans. Mwen menm m fè sa m ap fè avèk entelijans. Trè souvan, lè w gen basen Chrome sa a ou desann, ou konn ap woule sou yon pil, ou konn panse w ap woule pou tèt ou, ebyen e pa pou ou w ap woule, ou konn ap woule pou 3, 4 lòt moun, san ke ou pa konnen. Sa rive m defwa, se sa k fè w wè mwen ap chwazi montre w sa avan ke m montre w pou adisyone plis. Ou wè, men kòman w verifye. Depi w mete ke pwen sa a k ap woule la a, wè l, l ap woule. Depi w mete l chita sou li, definitivman li montre w li. W ale sou lòt sa, sa se lè w ap kontwole, byen ke se yon sèl pati playlist m ap woule, se sa k fè ke l pa ba w diferans. Mwen mete l chita sou li ankò, li monte. Ban m ale sou lòt la, èske w wè? Ou wè kote l montre w ti kare a, ban m etire l. Wè? Sou chak sa ke m mete l li ban m menm bagay. Mwen pral fè diferans lan pou w ka wè l. Wè ti ba sa yo, sa se pòsyon kantite ki kache a. Pati sa a, se 3 kwom sa yo w ap gade a, sa se yo menm yo rete dan lè, men mwen gen plis ki kache. Ban m fè w wè sa k kache yo. Kòman w pral wè sa k kache yo? W ap wè kote gen ti V sa a. Ok, yon ti V tèt anba, yonn ki chita tèt anlè. W ap rale e w ap rale vin sou li. Lè ou klike sou ti V ki bay tèt anba, èske w wè kantite k monte? Si w ta vle konte l, w ap wè gen plis ke 7 ki la. Ou konprann? An tou, si m pa twonpe, gen nenpòt 7 oubyen 8. Kòman w fè pou w kapab idantifye tout èske se ou k ap woule? Fò w aprann sa avan ke w al adisyone plis. Dekwa, lè w gen, lè w gen e tout kwom sa yo k ap woule pou ou, ou konn panse se e ou k ap woule sou yo, epi se pa ou. Ok, mwen vle chwazi yonn ki diferan. Ou wè? Èske w wè? Wè diferans lan? Otomatikman ke m rale l, mwen mete l kanpe sou pati sa. Èske w wè li deja montre w pati k ap woule a se pa m, mwen konèt yo. W ap konèt pa w yo. W ap konèt tout laj ke ou te fè yo. Kisa w fè? Ou idantifye yonn apre lòt. Ou idantifye l yonn apre lòt, ou wè? Etire l, etire l sou nenpòt. Ban m etire l sou sa, m ap mete l sou sa, ou wè? Etire l la, ou mete l la, l ap montre w èske se playlist pa ou k ap woule. Si playlist k ap woule a, se pa pou ou li ye, kisa w fè, w ap tou klike sou li pou etire l. Bon, ann ale rapid pou m montre w kòman pou w adisyone plis e kont sou laptop ou. Ann avan. Men kòman w pral adisyone plis kont sou e laptop la. Kisa w fè? Menm kote foto pwofil la ye a, kisa w fè? Ou klike sou li. Lè w fin klike sou li, w ap desann sou ba de rechèch sa. W ap klike jis ou rive nan sa k make adisyone. Ou wè pati anba ki make adisyone? Adisyone. Depi w tande adisyone, ou deja konnen se ogmante w ap ogmante. Se sa l ye. Kidonk, ou klike sou li, ou klike sou adisyone, w ap wè l ba w pati sa. W ap chwazi nenpòt ki non, nenpòt ki non ke ou fè. Mwen menm, lòske m gen anpil sou li, gen yon pakèt rès travay li p ap chwazi mande m, tankou jan ke m te kreye lòt yo, li te kreye pou mwen yon Gmail, li te fè m mete Senian, mwen m gen anpil li pa chwazi sa. Men depi w wè ou fin kreye sa, w ap premye mete yon premye non. M ap di se yon username. W ap kreye yon username. Ou ka kreye nenpòt ki non. Si w vle ou ka mete nenpòt ki non ou vle. Mwen menm si m vle m ap mete Ploti. Ok? mete Ploti, ou sinon grann ou te, nenpòt ki non grann ou te gen, e Djòlayo, nenpòt ki vye non, paske m konnen grann ou te gen anpil vye non, w a chwazi mete yonn. Mwen m mete Ploti. Kisa m pral fè? M pral, depi m bay adisyone, m garanti w li tou adisyone. Men trè souvan, ou ka chwazi nenpòt yonn nan ti imaj sa yo pou w mete pou li. Ok, mwen chwazi imaj elefan sa a, m mete, m pa konn si se yon elefan definitif, men m chwazi sa. Mwen mete l. Ou wè m klike sou li. Li tou pran l. Kisa m fè? M ap desann sou adisyone. Depi m fin bay adisyone, ban m wè èske l ap desann. Depi m fin bay adisyone, kisa w ap fè? W ap desann nan primero paso. W ap bay, si w vle w ap bay pou la. Menm lè w bay pou la oubyen w bay adisyone próxima, l ap toujou ba w menm bagay sa. Wè, definitivman li fin ba w sa, w ap klike sou, ou wè foto a, se ke li l gentan adisyone. Trè souvan, li konn ba w aksè kote pou w mete yon lòt non ankò, non, prenon, etc. Men lòske m gen anpil, m gen plis ke 18 sou li, 17 ou 18, li anpil, e li vin pa ban m bagay sa yo ankò. Men m ap eseye, m wè èske l ap ban mwen l. La, ou wè non sa, ban m montre w. Ou wè l gentan nan lis, ou wè, èske ou wè kote Ploti ye? Otomatikman ou te bay adisyone, e primero paso, ou bay pou la oubyen ou bay próxima, non sa tou rete. Kidonk se pa anpil bagay ou bezwen fè. Trè souvan tou, li konn ba w kote pou w mete yon lòt non. Koute byen, mwen menm pa m nan pa chwazi ban mwen l paske m gen anpil. Pran san w e fèt atansyon nan sa ke m di w yo. Trè souvan li konn ba w, si w vle w konn klike sou sa, mwen m ap klike sou yonn pou w wè ke li pa ban m aksè plis m fè plis bagay. M ap klike sou yonn sou sa, m ap klike sou sa. Ou wè lè m klike sou li, men sa l ban m. Sa vle di li pa bay anyen. Menm lè w ta klike sou 3 ti pwen yo, etc., l pa bay anyen ankò paske mwen m gentan gen anpil bagay ki, m gentan gen anpil ki vrèman e bay. Men trè souvan li konn ba w aksè pou w mete yon lòt non. Ou wè sa se ou fè a, non an deja la. Ou wè Ploti tou deja la. Ou wè m te chwazi non an, kisa m fè? M ap tounen pou m montre w Ploti. M te montre w li deja, men m ap chwazi remontre w li. M ap prale sou menm lis sa a pou m wè èske m genyen l. Ok, èske w wè Ploti anba? Ban m fè w wè l byen dekwa pou w pa di e m pa wè l, mwen pa wè l. M ap mete ti tonton an kanpe bò kote l. Ou wè l? Èske w wè kote l ye? Ou wè Ploti se trè fasil. Mwen menm, depi nan premye non m mete a, yo tou ban mwen l. Ok, w ap wè pli, w ap wè tout lis yo. Dap se e premye videyo ke m t ap monte, m te lage pou m te fè w wè l, li te bay yon ti pwoblèm. Kidonk, w ap wè tout lis sa yo. Aprè yon nonb de tan, si w vle ou ka chwazi ou dezenstale yon pati ladan yo. Pou jis pou laptop la ka rale yon souf, mwen m pral dezenstale anpil ladan yo. Men se fason sa. Pa bliye m montre w kòman pou verifye chak grenn kont yo, chak grenn kont yo, egzanp nan Chrome, ou verifye chaken èske se pa pou lòt moun w ap woule. Verifye sa chak tan, si w ap woule sou 10 oubyen sou 11, sou 12, mwen m woule sou 12, sou 10, lè entènèt la montre ke l fèb. Degaje w, se trè fasil. E ou deja konn kisa pou fè. Kite kòmantè w, like li, pa banm vye kòmantè ki pa pwofesyonèl, banm bon jan kòmantè ki pwofesyonèl epi pataje avèk yon lòt moun ki pat konnen kòman pou l te adisyone plis Chrome sou laptop la. Pase bòn jounen oubyen pase bòn nwi, sa depann de kilè. Pataje, pataje, degaje w. E gon lòt videyo k pral vini, se kòman ou ka woule sou televizyon w.